cheri. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Anfòm, kòman jounen an te pase? Ah, pa mal non, kòman timoun yo ye, kòman, ou te soti, sa k pase menm? M pa anfòm, m pa t soti non. Sa k pase menm, ou wè byen bèl wi. Ou konnen m pral vin sot travay, ou mete w byen bèl. Apre sa, cheri, menm si w wè m ap pale konsa la, m gen pwoblèm nan biwo a wi. Kòman sa? Nou gen pwoblèm paske nou marye nou fè yon sèl. Dlo a se pou nou tou le de ale. Nou gen pwoblèm? Ah cheri, pwoblèm vre, pwoblèm, nou gen pwoblèm vre. Enben esplike m nan ki pwoblèm? Cheri, si m ta di w pwoblèm sa yo, m pa kwè w ap kwè m non. Esplike m! Enben, ou di m, pwoblèm mwen se pwoblèm ou. Wi. Pwoblèm ou tou se pwoblèm mwen. Paske nou fè yon sèl, nou marye. Men jan m wè a la cheri, sekretè a ansent pou nou wi.